m nimewo telefòn mwen. Non, mwen di w non deja. W ap fè sa mwen? Bon, bay m rekonèt ou menm. Kote m rekonèt ou? Non. Non, non. M pa aksepte, m pa aksepte. Bon, m ap rele w, m ap rele w. Ah. Ah, monchè, lè sa ale, fòk nou pran nan pwogram sa, papa. Ah, monchè, maestro men egzak. Oh, baz, sa e pa Gonzalez? Misye. Wè, met nan men l, baz. Gonzalez, patnè pa m! Misye, wi. Sa k gen la? Pa w nou anba. Baz. Gad misye, misye. Avèk bèl sa tou nèf, brother. Solide, solide, man. Sa fò 6, baz. Sa fò 6 mèt. Sa fè misye 6 mèt. Ou pa konnen li, misye? M pa rekonèt li non, kòman 6 lan li te gentan genyen m la a. Se, wè m di w yon bagay, gade, gade, wè, misye, man. Gonzalez, man. Kot ti fanm, kot ti grimèl, kot ti grimèl ou a baz? Ti grimèl la anba. Kot ti black man ki rete anba anba. Ti black la wi kote l? Ti grimèl la sa w fè avè l ou gentan kite l? Ti grimèl ou a monchè ou fè pòz ou. Ti grimèl la monchè gade ti fanm sa li gen aprè aprè yon mwen papa wè yon bouchòt gade bagay malè baz. Bèl ti kwis men. Ou konn sa menm pa rive sou li paske w se patnè m brother. Wè men. Yo ou gen la men. An palan de sa men nou sot kraze yon dil avèk Lalo kay madanm Mayo la baz. Chè men, son bagay men, l ap tann nou aba men, fò al manje baz. Madanm misye konn fè manje anpil baz. Anpil, anpil wi men. Oh chè. Piti, aprè m al lakay misye gade. Madanm misye gon taso l fè. Sonje taso dènyèman l te fè avèk bannann nan baz. Taso a. M ale papa. Pwochèn la, Baz, ou te gen 4 pitit, w ap fè senkyèm nan avè l? Li pa vle pran, li pa vle pran. Byen fè l non papa, degaje w baz. Eben, ale eben. Ou fè senkyèm nan avè l. Men bèl timoun mwen ap fè yon bèl ti pitit. Yon ti pitit fi pou l ye. Mèsi wi mesye. Sa sa w te ye? Ou te fè m pa t okipe w, menm nimewo telefòn mwen m pa t ba ou. An bon senkyèm pitit sa avè m ou te panse fè l. Ou p ap sis, papa blofè.